La paix et la grâce de Dieu ansanm avèk nou. Donk, se toujou yon plezi pou nou twouve nou avèk de zanmi e pou nou diskite e pou nou pale sou de sijè ki gen rapò avèk Labib. Pa bliye, se zanmi pa w Luckner Sylvain. Mwen soti nan yon ti vil m renmen bay vil lan, se Kwadèboukè. Tout zanmi Kwadèboukè yo abòne, ou menm ki pa soti Kwadèboukè tou, sipòte nou, abòne avèk chanèl lan. Nou gen lontan depi nou pa pibliye videyo, se ke nou pa gen tan. Nou pa gen tan ki fè sa. Men nou renmen nou anpil e nou ap panse pou ka chanèl la grandi. Pa bliye, m toujou di m abòne avèk plis ke 700 moun deja sou YouTube. Ou menm si m poko abòne avèk ou, fè mansyon pou m abòne avèk ou. Paske nou kwè se nan, m kwè m abòne avèk, menm lè m pa gen enterè nan sa w ap di an, m gen dwa poko gen bezwen sa w ap pale an, men m abòne avè w jis pou m sipòte w. Kèlkeswa moun nan, pou m sipòte w. Donk, jodi a la nou vin pale de yon sijè ke n t ap pale avèk yon zanmi, e n twouve ke li vrèman esansyèl pou n pale de sijè sa sou chanèl la. Se kisa, èske yon moun ki mete pantalon oubyen ki abiye avèk pantalon ap sove? Donk, m kwè se yon sijè ke tout moun ta renmen tande. M p ap vini avèk yon vèsè biblik, paske Bib la pa gen okenn kote ki pale de pantalon, eksetera. Sof ke li pale de abiman gason e abiman fi. Donk, kisa k abiman fi an e se kisa ki abiman gason an? Donk, nan kilti, donk tout moun kapab dekri sa, kisa k yon abiman maskilen e feminen. Lè w antre nan yon shop, nan yon eksetera, nan yon store, ok, ou ka, yo mete rad fi apa, rad gason apa. Donk, men kisa nou vin abòde la jounen jodi a? Se ki sali yon moun, sove yon moun, li pa gen anyen a wè avèk pantalon. Èske moun nan met pantalon? Èske moun nan mete jip? Èske moun nan mete rad? Èske l mete moumou? Rad, ki misyon yon rad? Rad se kouvri kò. Misyon yon rad se kouvri kò. Non sèlman pou kouvri kò a, men pou moun pa wè sa k ap pase anndan, anba rad la. Donk, si w mete yon rad sou, rad la pa gen dwa met transparan. Rad transparan, e sèlman w mete l nan chanm ou, ou menm ki marye avèk mari w, eksetera. Ok? Nou vini pou n di ke afè kesyon pantalon, nou konnen moun ki aletranje yo, jeneralman, moun yo te di, a, m Ayiti, m mete jip, kou moun yo vin aletranje, met pantalon. M gen madanm mwen, yo di, ki met pantalon. Donk, e nivo, m toujou di sa. Nan afè pantalon, se nivo, li pa gen anyen a wè a sali moun nan. Ok? Se nivo w nan Bondye. Gon nivo w rive nan Bondye, w ap wè pantalon an pa nivo w. Paske lemonn renmen l twòp. Paske tout sa lemonn renmen, se yon idòl li, se yon idolatri li ye. Nan Bib lan, li di w, tout sa lemonn renmen, tout sa lemonn wè, li di w, qui s'élève parmi les nations, tout sa ki leve, yo leve l byen wo, yo adore l. Donk bagay sa a, se yon idòl li ye, bagay sa a se yon, yo rele sa, se yon bagay ki pa bon nan je Bondye. M bliye tèm lan ki fè m pa vin ba w l, men se yon bagay ki pa bon nan je Bondye. Men kesyon pantalon mezanmi, pou zanmi ki ta gen chans tande videyo sa a, ou menm k ap tande m, k ap gade m la, pa mete aksan sali yon moun sou kesyon rad l ap mete. Se gade pito, èske rad la pa kouvri kò moun nan? Èske rad lan pa kouvri kò l? Èske gon pati nan kò l ki entim, paske gen pati nan kò ki entim, yon sèl moun ki dwe wè l. Se mari w, oubyen si w malad doktè w, ok, men lòt moun pa gen dwa wè l, ok. Depi rad la kouvri kò mezanmi, pantalon kouvri kò, mete pantalon w. Sa pa ka fè w pa sove. Men sèl bagay kounye a m pral di w, si pantalon an pa kouvri kò w, e lè sa a kounye a gon pwoblèm. Si li pa kouvri kò w, gon pwoblèm, paske misyon an pa fèt. E misyon rad la pa bliye m di w lè m t ap kòmanse ke misyon rad la se kouvri kò w. Ok? Donk, la ou gentan konprann, donk mete moun nan mete pantalon pa gen anyen a wè avèk sali yon moun. Se misyon èske pantalon se ki pantalon moun nan mete? Se sa kesyon an kounya. Se ki pantalon? Donk si moun nan mete yon pantalon ki kouvri tout kò l, li mete yon rad sou li ki kouvri tout kò l, nòmal. Mentnan, pou m avanse nan yon lòt nivo kounya, m ap di, Gon nivo, sa se yon lòt aspè m ap pran kounye a. Gon nivo moun nan ap rive nan dimansyon l ak Bondye, l ap wè pantalon twò sanble a lemonn li p ap mete l. Konprann? E menm gen yon lòt nivo ki tèlman wo, wo, wo tou, m p ap rive ladan yo. Gen dimansyon w ap pran Bondye, menm gen koulè wi. Alelouya! Gen koulè wi Bondye di w pa mete wi. A, petèt ou ka di la, m nan lòt pati la. Sentespri, gen de dimansyon w ap pran Sentespri, li ka di w ni m tèl koulè pa mete sa. Tankou mwen menm. Gen nivo m ap, gen nivo m vin pran a Bondye. Rad cho, m pa met rad cho. M pa met rad cho, ni m pa met rad a flè, ni m pa mete rad ki gen imaj ladan. Petèt gen rad sa e tout moun. Gen moun natirèlman li pa.